Welcome to Sophie and Ricky. Jodi a nou tounen back pou n al fè yon ti video workout pou nou. So, ann rete swiv ansanm avèk nou and then pou nou wè kòman mwen ansanm avèk Sophie pral kòmanse, paske jodi a m panse se premye jou nou tounen back nan gym nan. And then nou tou panse a record yon video, ou konprann? And then Yeah, so guys, ann rete swiv ansanm avè nou pou nou wè ki workout nou pral fè nan gym sa. Jodi a, nou gen pou nou travay ponyèt avèk, obviously, fò m travay bouda. So, n ap lage yon ti bouda ladan. Yeah, apre sa, anvan m fin fè spò, m toujou fè 20 minit abs. So, jodi a pral ponyèt, bouda, avèk vant ou. So, rete swiv ansanm avè m pou nou wè kèk videyo sa yo. Workout, and then body counting. Yeah guys, mwen pran 15 pound nan karantèn sa. Li bon pou ou. 15! Li bon pou ou. E pa 5 non. 15 pound, 15. E pa 5, e pa 10, 15. M te 155, kounye a m 170. So, yeah. But, it's okay, paske weight m te bezwen, kounye a m jwenn li, kounye a m ap fè yo tounen moso, that's it. Gade. Hey guys, nou wè linèt Sophie maten an, ou konprann? So, m pa konn ki kote Sophie prale bon maten sa. Ou wè solèy la, babe, je m lou. M pa vle dòmi nan je m. Depi m wè, depi solèy la twò cho, twò bagay, li fè dòmi nan je m, apre sa l fè je m vin pi lou. Ok. So that's why. Ok, ann rete swiv ansanm avè nou, ok? Gym day. Bye. fatige la, tout kò nou ap fè nou mal. Ou konnen nou pa al nan gym nan pou 3 mwa yo, so weight yo vin si tèlman, e pa, li pa diferan pase sa non, but yo vin lou. Ou konnen nou pa al nan gym nan pou 3 mwa yo, so tout bagay vin diferan, kò nou fè nou mal anpil, anpil, anpil. Tout do ap fè m mal, menm benyen m pa ka benyen, m pa ka fè ponyèt mwen konsa, si tèlman pati anlè m fè m mal. Ou konnen m pa t wè, ou konnen m pa t fè l pandan m te lakay la, e pati anba m t ap travay, m te travay pati anlè m yon ti kal, but m te travay pati anba m plis, so kounye a tout pati anlè m ap fè mal, menm dòmi m pa ka dòmi. So, sa te premye jou nou nan gym nan, kòm nou te ka wè, nou te avèk mask nan figi nou, paske ou pa ka antre san w pa gen mask nan figi w, and ou pa ka fè spò a san w pa gen mask nan figi w. M pa renmen bagay mask sa, paske dèlè li difisil lè w ap leve weight yo, apre sa pou pa ka respire. So, sa m fè, m fè yon ti kanpe, apre sa m fè yon ti retire l pou m ka pran souf. Oubyen lè m bezwen bwè dlo tou, m tou pran avantaj la, m retire l pou m ka pran yon souf. So, pa t gen anpil moun nan gym nan. Nou te gen kenenpòt 15, 20 moun yo, pa gen anpil moun nan gym nan, yo genlè pè sòti poutèt viris la k deyò a, but si w gen mask nan figi w, apre sa w fè sa w sipoze fè, ou ka al nan gym nan. Tankou anvan w moute machin yo, just siye l, yo mete bagay tout kote, gym nan si tèlman vin clean kounye a. Kounye a tout kote w pase, yo mete bagay pou clean. So, sa pou fè, anvan w moute machin yo, just clean yo, apre sa lè w fini avè yo, clean yo pou lòt moun nan, lòt moun nan pral clean li anyway, but clean li, lè w fini ansanm avè l, nou pa bezwen pè, annik pran prekosyon. Si nou wè yon kote gen twòp moun, pa fè spò la, annik ale, n al fè yon lòt egzèsis pou jiskase moun yo ale or something. So, yon ti konsèy sa m ta pote pou nou, nou pa bezwen pè al nan gym nan. Nou pa bezwen ale chak jou, but 2, 3 jou nan semèn nan nou ka ale. Apre sa, sa nou ka fè lakay nou, nou annik fè l lakay nou. Just mete mask nan figi nou. M konnen gen kèk gym, ou pa bezwen mete mask, but gym kote nou ale a, fòk ou mete mask. Si yo pa wè l nan figi w, ou pa ka antre. So yeah, e sa k diferan nan moman sa kounye a. Apre sa, mask la si tèlman tout lò swe. Se yon ti sèvyèt m oblije pote lè m retire mask la pou m ap siye la yo. M pa renmen l, but fò m work out. Pa renmen l. Yeah, so, mèsi anpil. N ap di mèsi pou tout moun ki rete epi gade videyo a. N ap toujou di tout moun fè yon fason pou nou manje byen, ou konprann, pou nou bwè plis dlo, and then kenbe kò nou an sante, ou konprann sa. Epi lè n al workout tou, jan Sophie di a, pran anpil prekosyon, ou konprann, anvan n sèvi a bagay yo, just siye yo, ou konprann, paske se egzakteman sa nou fè. And then apre sa, and then mask la tou, si w wè w pa ka respire byen ladan l, e pa anyen, se annik just desann li konsa, respire ladan l. So, Exactly. Pifò moun, tankou mwen menm, m annik desann mask la sou tèt bouch mwen, apre sa m alèz. Menm ke l difisil tou, paske e avèk bouch ou pou fè. Yeah, e pa manti. Li difisil tou. Se bagay yo lou. Yeah, bagay yo si tèlman vin lou pou mwen, it's like, damn, I don't know. Yeah. Si m pa te renmen gym, m t ap tou give up, m t ap tou di. I mean, nou nan pwosesis sa deja, so, epi, Yeah. So, fò m kontinye travay pou kò m bezwen an. So, e sa fè m di, ok, m ta swete bagay yo go back to normal soon, but m konnen sa p ap rive anytime soon. Nah, avèk èd Bondye l ap rive, so. Yeah, so m pa ka tann pou yo go back to normal paske m pa kapab ansanm avèk bagay mask sa. M nan travay, se yon mask. M al nan gym, se yon mask. M al nan twalèt, se yon mask. M al nan store, se yon mask. Connecticut si tèlman bagay, mask, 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 mask. Yo pa menm ba yo free menm. Fò y achte pou achte mask yo. Si w bezwen moun mete mask konsa, wa ou pa ranje yo ba nou, nou fini. Pa vre? Ok guys, mèsi anpil. And then, n ap di tout moun, n ap pran fason pou nou pote plis videyo pou ou, konprann. So, nou la, se pou sa nou la, nou la pou nou motive w. And then n ap montre w kòman ou pou manje, and then kòman pou work out, and then rete swiv ansanm avèk nou, n ap pran fason pou nou pote plis konsèy pou ou, konprann. So, mèsi anpil tout moun. So, Sophie and Ricky, bye. Ok guys, yes, pa bliye. pataje videyo a and abòne avèk chanèl la. And pa bliye voye zanmi nou al abòne avèk chanèl la tou. Kòm nou ka wè, nou lage tout videyo. Nou lage videyo spò, nou lage videyo manje, nou lage videyo konsèy, nou lage prank, nou lage challenge, tout bagay sa yo. Nou lage videyo kòman pou vann ou plat, sa pou manje, nou lage videyo oxtail tou, paske de lè konsa ou ka manje yon ti oxtail avèk yon ti bannann. Yes, de lè konsa ou ka manje yon ti oxtail avèk yon ti bannann. So, branche sou chanèl la, paske nou pap janm konnen ki videyo n ap lage, paske e sa n ap fè a, nou annik fè videyo apre sa, nou annik lage l. So, rete branche, men Ricky ap kouri la. Guys, li si tèlman fè cho, m pa kapab. Guys, m pa kapab avèk chalè a, li fè twò cho. So, ok, sa te fen videyo a. Mèsi.